Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi an la guys, videyo m pote pou nou jodi an se yon videyo ki diferan ansanm avèk videyo m konn pote deja yo. But avan m kòmanse avèk videyo sa guys, m ap di nou mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la. E byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Si w poko abòne, m espere ou fè sa kounye a. And yep, ok, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou. So, ok guys. Ok, ban m di nou, videyo jodi an guys, m pral moutre nou kòman madanm pale ansanm avèk timoun ki ret ansanm avè yo. Tankou youn nou konnen nan kilti pa nou an, yo fè sa Ayiti, timoun ki ret ansanm avè yo. Mwen se madan Jorèl epi timoun ki ret ansanm avèk madan Jorèl. Jorèl lan rele Marjorie. Ok, so se konsa and yep, so ok guys, and rete branche. Nou pral rantre nan videyo a, ok. Madan Jorèl. Marjorie! Marjorie! Kote Marjorie m ap rele depi tann dat sa l pa janm reponn nan? Gad tande non, met on ti dlo chofe pou mwen. Pou m ka al benyen. Wi, mete dlo an chofe, epi apre lè w fin mete dlo an chofe, mete sèvyèt la nan douch lan pou mwen, epi mete sandal mwen konn benyen an devan douch lan pou mwen. Tanpri. Ou poko mete dlo a toujou? Fè vit wi se ou map tann. Paske fòm al benyen la kòm tèlman ap fèm mal depi maten m chita nan travay lan kòm tèlman ap fèm mal la bon Joel poko vini pou Joel ta vin la se Joel ki pou ta vin banm yon ti masaj paske l poko vini e kòm tèlman senti m tèlman ap fèm mal la fò Joel ta vin la pou l ta banm yon ti masaj e mwen l poko vini. Ou fin met dlo a Majorie? Pandan pran ti dlo mwen pou m bwè, pran ti dlo mwen tanpri. Wi, pran ti dlo mwen. Mèsi. Oh, talè, talè, m gon bagay ankò wi pou m di w. Kisa m t ap di w pran mwen ankò? Konnen tèt la pa la. Kisa m t ap di w pran mwen ankò? Ok, gade anndan, m te gon chajè, chajè laptop mwen an, gade anndan, mete laptop la nan chaj pou mwen, tanpri. Ou fin fè sa, Majorie? Mezanmi, tan timoun yo, timoun yo fè moun pale, timoun nan fè moun pale. Li konnen se lak lan, le lik la ansanm avè w pou l rann ou ti sèvis, pou l fè sa pou w, men chak swa se mwen ki pou ap di l, Majorie chofe dlo pou mwen pou m al benyen. E l konnen chak swa fò l met dlo an chofe pou mwen pou m al benyen. Hey, gad on Majorie mezanmi ki sòti pou fin touye m. Oh! M bezwen konnen si se ou menm Joel te bay bag sa oubyen si se mwen l te bay bag la paske m wè w sòti nan kay sa, ou sòti ou pi rèd pase se mwen ki madan Joel la. Kad ou nan kay sa, mwen menm ki madan Joel m pa pran l. Kounya tout la yn jounen, Majorie se sòti lan lari, Majorie pap regle anyen lakay la, e Majorie konnen se li menm ki la ansanm avèm pou rann mwen ti sèvis, Majorie pa vle rann mwen sèvis yo. Mwen menm m pa konn sa poum fè a Majorie ankò non. M pa konn sa poum fè a Majorie. Mwen menm genlè sa map fè, map rele papaw, map rele papaw, map rele manmanw pou yo vin chèchew, paske m pa kapab ansanm avèw Majorie ou twòp pou mwen. Fò m rele yo vre wi, fò m, demen maten oubyen, demen maten, men, demen maten lè m leve m ap rele papa w pou yo ka vin chèche w. M pa konnen si ou kòmanse santi ou twò granmoun. Bon, ou pa janm konnen paske kounye a timoun, timoun alèkile yo, ou menm k ap viv nan kay ansanm avè yo, yo pi granmoun pase w. Ou pa janm konnen yo granmoun lontan pase w. Fò m rele papa w vin chèche w paske m pa kapab ansanm avè w. On timoun m pran w nan men papa w, nan men granmoun ou, m pa konnen w, m pa ras ou, m pa konn ki moun ou ye, m pa ras ou. M pran w nan men papa w, m ap okipe w, m pran w nan men papa w, m mete w lekòl. Mwen menm kisa w la pou w fè sèlman rann mwen ti sèvis nan kay la, ou pa vle rann mwen sèvis. Tout sa pou Majori fè pou mwen se pale pou Majori fè m pale anpil pou l fè yo. Oh! Men non, oh. Ou kwè si se te pitit ki te sot lan vant mwen w te ye Majori ou t ap lan eta sa a? Genlè paske w konnen w pa pitit mwen e ti sèvis w ap rann mwen w konnen si w pa rann mwen ti sèvis yo m p ap fè anyen. E sa k fè sa? Genlè m ap rele papa w, m ap rele papa w vin chèche w epi pou Jorèl, pou Jorèl peye yon moun travay paske lè moun nan ap travay li konnen se pou lajan l l ap travay, ou, li pa ka pa fè travay yo. Men ou menm k ap rann moun ti sèvis lan la, ou panse si w pa, ou gen tout dwa w pou w pa rann moun sèvis. E mwen menm m peye lekòl pou ou, m fè tout bagay pou ou. M pran w, m pran w depi lè w ap fè dezyèm ane, Majori. Depi lè w ap fè dezyèm ane, men kounye a w pral fè twazyèm segondè. M pran w nan men papa w depi lè w pral fè dezyèm ane. Kounye a la, m ap peye lekòl pou m ap fè edikasyon epi pou w pa ka rann mwen yon ti moso sèvis? O, ou santi ti moso sèvis la w ap rann mwen an l twòp. Ou twò gran fanm pou w rann mwen ti sèvis sa yo. Antoulèka, lè Jorèl vin la, fò m fon chita pale ansanm avè l wi. Ya, fò m fon chita pale ansanm a Jorèl de Majori paske Majori twòp pou mwen nan kay la. Majori prèske bat mwen nan kay sa. M pa ka pale a Majori, m pa ka di Majori anyen. Ou fin chofe dlo a, fi? Pase se ou menm m ap tann la pou m al benyen, pou m al kouche wi. Paske m wè tout sa, tout sa pou fè pou mwen kounye a se nan tanpri souple pou fè yo. Ou pa vle fè travay nan kay lan, ou pa, lè m al travay, m sòti byen bonè m al travay, lè m rantre, m jwenn kay la menm jan m te kite l la. Ou pa vle klin kay la, ou pa vle fè anyen nan kay la. Kisa m ba w fè pou mwen ankò Majori apa de ti sèvis m mande w pou rann mwen nan kay la? Kisa m mande w pou fè pou mwen ankò ki fè w pa vle fè travay nan kay la Majori? Èske m, èske m, m pa konnen? M pa bay Majori travay, Majori pa al travay, se mwen granmoun nan kay la ansanm avèk Joel. Joel al travay, m al travay, ou rete nan kay la. Ou gen pou al lekòl jis aprè midi Majori. Tout tan sa yo ou rete nan kay la, kisa w fè nan kay la? Kisa w fè nan kay la Majori paske m pa konprann ou menm sèjousi m pa konprann Majori m pa konprann ou menm lè Jorèl vin la fò m fon whatever Jorèl te mèt fatige aswè a la fò m fon bon chita pale ansanm avèk Jorèl pou m konnen si l ap pran yon moun pou l ka pou l ka pou l ka fè travay nan kay la pou mwen mwen menm m al travay m pa gen tan fò l pran yon moun pou fè travay lave pase Fè manje pou mwen paske Majori pa vle rann mwen okenn sèvis. M pral rele papa Majori demen si Dye ve. M te mete nimewo telefòn papa Majori a nan yon ti kanè. M pral rele papa Majori pou Majori pou l vin chèche Majori paske Majori twòp pou mwen nan kay. So yeah guys, se te ti videyo sa. M espere nou renmen l, nou like li. Si nou like li, pa bliye ba l yon like. Share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou. So n ap wè nan yon lòt videyo ankò. And pa bliye guys pou nou fè m konnen nan kòmantè èske m fè ti m jwe ti wòl lan byen, wòl madan Jorèl lan, èske m jwe l byen tankou jan moun yo konn fè Ayiti lè timoun yo rete ansanm avè yo, èske m jwe l byen? Fè m konnen nan kòmantè ok pou m ka pote more videyo pou nou. Si nou vle more. Ok, bye bye.